Pharel Family, salut, bonjour, bonsoir, depandamman de ki kote n ap tande mwen, de ki lè n pral tande m. Nou konnen chak fwa m deyò, m wè yon seri de bagay, m pa ka anpeche m pou m panse a lakay mwen, an patikilye kesyon tourism. Moman sa la, mwen nan yon ti vil ki rele Nazaré nan Pòtigal. Sa atire atansyon m pou m wè kòman moun yo òganize yo, vil la pwòp, epi yon kantite moun ap vizite. M toujou di nou sa, chak fwa moun vizite, se kòb yo pote pou peyi a. Chak fwa ke yo vizite, se ekonomi an yo vin bay yon boustè. Nou te ka fè sa tou, jan sa te konn ye lakay mwen avan. M sonje chak semèn te gen yon gwo bato ki te konn antre. Lè bato sa a antre, moun ki fè artizana yo, yo fè kòb. Menm pòv nan lari a te konn fè kòb tou. Poukisa n pa ka fè sa ankò? Nou ka fè l. Nou bezwen sèlman de dirijan ki kè pou peyi a, de dirijan ki pa panse a pòch yo sèlman, ki panse ke peyi a gon posibilite pou l ta avanse. M pa ap dekouraje, m konnen gon lè k ap rive, n ap gen de tèl dirijan k ap kapab pran responsabilite yo pou ke Ayiti retounen sa l te ye a. Menm lè l pa la perle des Antilles, men omwen va gen vi nan peyi a. Ankò yon fwa, se Doktè Harris pou la komisyon tourism. À bientôt!